Hey, nèg an nan pwoblèm. Lè w pa pasa w le gwo koze wi. Gade moun kay peye men sòl yo 5 fwa, 6 fwa non. M ap fout yo mato nan sòl yo nèt ale. Papi! Ey, ey, tan, tan, ey, ey, on lajan sòl ki nan men m tande souple. Sa vle di pandan w ap kontwole sòl la m pa ka manyen w? Non, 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 on lajan sòl talè la ou le te tan m ba w tout. La on lajan sòl ki nan men m mezanmi. Ou bezwen pran nan, ou bezwen ban m pawòl. Pou pran nan men m ou pa bon. Ou pa bon sexy chérie. Talè ban mwen, moun sa dwe 3 men sòl fò mwen lakay. Oh chérie. Men, tann! Sòl la se sòl ou. Ou gen dwa fè sa w vle nan sòl la chérie. Ou gen dwa fè sa w vle nan sòl la chérie. Ah bébé. Tout sa pa bezwen. Sòl la, dèyè m ap fè m fon sòl. Sòl la mawon se sòl ou bébé mezanmi. Kenbe sa. Kenbe sa. Sa e pa pou anyen non, e pa pou anyen non pou fonksyone tou piti. Ou wè sa? Mèsi papi. Kenbe, sòl la m se sòl ou, mouche. Sòl la lòk. Tout moun ki nan sòl la konnen. Sòl la m se sòl ou. Wi. Sòl an nou. Men sèlman lè ou vin dechouke m la fò chache yon pawòl. N ap ba w pawòl ansanm chouchou. Men bebe. Mèsi. Nadège kenbe non chouchou. Kenbe ou mete non pou moun nan. Bon m fè rès travay la cheri.